Jodi madi 19 me 2020, e jodi a fè doub motè 12 silenn 24 kawoutchou a 2 zan. E 2 zan kote nan tèt kole ak bann doub motè, asosyasyon doub motè fè anpil bagay. Anpil bagay nan kominote a, anpil bagay ki ede anpil moun. Nou soti ba, nou soti ba, kote ke nou mete tèt nou ansanm. Nou di, n ap soti nan pwofondè ke nou ye a pou nou monte. Pou nou monte, pou nou rive byen wo. Men, rive byen wo sa a, se pa yon bagay k ap fasil li ye si pa gen yon tèt ansanm, si pa gen solidarite. Ansanm, nou bati yonn nan pi gwo batiman nan Souvnans, ki se Sant Kiltirèl Souvnans lan. Ansanm, nou pati ansanm, nou tounen ansanm, nou travay ansanm. Jounen jodi a, pou 2 zan anivèsè nou, nou deside nan moman kowonaviris sa a, fè yon distribisyon kit alimantè. Distribisyon kit sa a, ladan l, nou gen yon ti sak diri, nou gen valè yon mamit pwa, epi nou gen yon demi galon lwil. Kichòy sa a, se yon bagay ki parèt ensinifyan, se vre. Li gen dwa pa ka dire yon moun yon mwa oubyen 2 semèn, men kanmenm se yon jès li ye. Se yon jès ki konte. Distribisyon n ap fè jodi a la, li anviwon prèske 250. Men, n ap kontinye. Sa a, se kòmansman an. Nou mande ou menm ki poko rejwenn doub motè 224 kawoutchou a, pou mete men avèk nou. Dekwa lè n ap fè yon bagay, pou nou fè yon pi gwo bagay, yon pi bon bagay. Viv doub motè, 12 silenn, 24 kawoutchou.